Bienvenue à chak mizisyen ki ap koute m nan lè sa, ki ap gade m tou. Nou la pou ke nou kapab prezante yon lòt ribrik sou Koze Mizik. Si ou vini jodi a, se pou la premyè fwa ke w ap gade Koze Mizik, non pa m se Osenico Philipo. Se frè w, zanmi w ki la pou kapab koze mizik avèk ou. Jodi a nou gen yon bèl sijè e jodi a se, otrefwa m t ap pale de Journée mondiale de la musique. Jodi a, m kite yon sipriz pou ou. Jodi a se yon gran jou pou tout Ayisyen. Alò pi devan n a pral wè kisa ke Ayisyen ap fete jodi a. Men, kanta nou menm k ap swiv mwen, mwen di nou byenveni. E m pran ti tan pou m kapab remèsye chak moun ki abòne a chanèl sa. Mwen remèsye nou enfiniman paske nou dakò pou ke nou kapab abòne chanèl sa. Ou menm ki poko abòne, lè w fin tande Koze Mizik, mwen envite ou kapab abòne. M remèsye plis pase 5000 moun k ap swiv mwen. Men konsa tou m remèsye tou 700 a 800 moun anviwon ki abòne a chanèl sa. Ou menm ki sou Facebook, k ap swiv mwen konnya, ki sou Instagram, YouTube, ok, m di nou mèsi. Jodi a ankò, mwen di nou byenveni, ansanm nou pral debat de sijè ki vrèman enteresan. Mèsi, a toutalè. Koze mizik, ann koze mizik, m vle koze mizik. Èske w konn kisa koze mizik la ye? Non? Ebyen ban m di w, monte sou YouTube, tape koze mizik. Epi w ap wè l parèt. Subscribe oubyen abòne a chanèl la. Pa bliye peze sou ti klòch la tou, konsa chak fwa ke Maestro Osenico Philipo voye yon videyo, w ap ka resevwa l dirèkteman. Notifikasyon ap monte sou telefòn ou rapidman. Fè sa, ou p ap regrèt non. Epi w ap vin di m mèsi. Ankò yn fwa, byenveni sou Koze Mizik. Nou te di konsa ke nou gen pou nou vin fè koreksyon ansanm avèk ou sou 2 mizik ki mal chante nan liv la. Alò yo pa grav jan w te ka panse a, men yn fwa ou pa egzekite yo byen, yo deja mal chante. Alò mwen vini avèk sa ankò, m tèlman jwenn kòmantè, m jwenn anpil kòmantè, anpil moun rele m ki di oh se poukisa chak fwa ou vini ou pa korije yon mizik ansanm avèk nou, menm si w ta fè tout ane a ap korije mizik ansanm avèk nou, l ap vrèman fè nou byen. Alò zòrèy pa konn twò long pase tèt, sa m ap fè a se pa pou tèt pa m m ap fè li, se pou nou m ap fè li, alò mwen vini avèk koreksyon yo. Alò m pa vini pou m nwi pèsòn, m p ap itilize awogans mwen pou m di sa n ap fè a li pa bon, men m sèlman itilize patisyon ke moun yo, yo ekri, ke yo vini ansanm avèk li, epi yo kite pou nou menm kòm yon chedèv, e ke nou menm pou nou egzekite yo, fò nou chante yo byen. Alò, mwen va korije ansanm avèk nou yon mizik ki vrèman koni nan chan d'Esperans lan ki di, Dans les cieux et sur la terre. Pa vrèman gen yon gwo bagay ladan l, men l ap enpòtan pou n kapab swiv li ansanm avèk mwen. Dans les cieux, ok. Mizik la di konsa, Dans les cieux et sur la terre, il n'est aucun nom plus doux, aucun que mon cœur préfère, au nom de Christ mort pour nous. Sètadi, li pa di konsa, Dans les cieux et sur la terre, il n'est aucun nom plus doux. Ok, aucun que mon cœur préfère, li pa fè konsa, ok? Ou pran yon ti poz pou fè. Ban m pran l ankò pou nou menm. Pase gen moun ki voye anpil chante pou mwen menm, tanzantan, y ap mande m, èske se pa t konsa nou te fè, maestro? M di, ok, travay toujou. Ban m fè yon dezyèm fwa pou nou. Mwen di se, Dans les cieux et sur la terre, il n'est aucun nom plus doux, aucun que mon cœur préfère, au nom de Christ mort pour nous. Alò, sa nou wè, se trè fasil. M swete ke nou ale repete li, nou menm pastè legliz yo, silvouplè, chwazi moun ki gen fòmasyon nan mizik, ok, ki aprann chante yo, pa gade se jan y te ye lontan, se konsa pou nou chante y, oh non, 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 patati patata, se pa sa, ok. Silvouplè, repete sa, mwen pral vini avèk yon dezyèm mizik pou nou menm. pou ke n kapab pale w ankò de dezyèm mizik ki mal chante nan liv la. Alò, silvouplè, mesye, dam, les pasteurs, mwen priye nou an gras pou ke nou kapab chwazi moun ki non sèlman renmen mizik, men ki gen konesans nan mizik. Ok? Alò ki pa bezwen pran doktora, konprann? Ki pa bezwen gen metriz, men ki plizoumwen ka sène kèk ide nan sòlfèj. Ok? Sa trè enpòtan. E li t ap bon pou chak moun k ap chante legliz oubyen k ap dirije, li t ap bon pou ke nou te gen yon konesans nan sòlfèj, wi. Sa t ap vrèman bon wi, Bondye t ap kontan wi. E Sentespri t ap kontan tou. Konprann? Dèfwa, nou gon pati nòt n ap fè, epi aprè nou di konsa, se Sentespri ki di pou nou fè yo. Alò, m pa fè manti sou Sentespri, silvouplè. Oke? Sentespri renmen moun ki byen fòme nan domèn ke li ye a. Oke, dezyèm mizik nou gen pou nou aprann nou, pou nou korije ansanm, se Men yon bèl istwa. Alò, Men yon bèl istwa, se yon chan de Nowèl, men lesansyèl se yon chan ke ou itilize pou kapab pale de lanmou ke ou genyen pou Bondye oubyen pou Jezikri. Men yon bèl istwa, alò m ap pran dirèkteman refren an, sa nou di an kreyòl kè, ok, kè mizik la, se li menm ke nou pral pran pou nou kapab korije. Dakò. Li di, Ala m renmen li. Mwen adore li. Jezi se tout sa ke mwen bezwen. Gran Kreyatè a te vin sove mwen. Mwen konnen Bondye nan Jezikri. Alò, Gran Kreyatè a te vin sove mwen. Se pa Gran Kreyatè a. Non, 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 non. Si w fè sa, se tankou se yon lòt mizik ou chante a. Ok, se Gran Kreyatè a. Ok, se sa nòt la di. Yon dezyèm fwa. Ala m renmen li, mwen adore li. Jezi se tout sa kè mwen bezwen. Gran Kreyatè a te vin sove mwen. Mwen konnen Bondye nan Jezikri. Alò, se konsa mizik la li chante. Alò, pa okipe nou de stwòf yo, men refren an, silvouplè, lè nou rive sa, lè nou rive la a, fè y konsa. Mizisyen yo tou, souple, aprann akò sa yo. Alò, jodi a, m pa akonpanye de yon kibòd, men li pa pwoblèm. Infwa w gen mizik nan tèt ou, ou pa bezwen gen yon enstriman toutan kote w pase. Ok? Mizisyen yo, aprann lè ke w rive la a pou konnen pou fè yon akò minè. Se pa akò majè ke li ye. Ok? Aprann pou ke ou bemolize twazyèm nòt ki nan akò ke ou pral fè a. Kreyatè a. Ok, se yon 4 minè w ap fè. Ok? Yon 4 minè ke w pral fè. Pa fè yon 4 majè. Trè enpòtan. Trè enpòtan. Mèsi paske ou t ap swiv ribrik sa. E nou pral janbe pou nou kapab fè w odisyone yon mizisyen, yon zanmi ke m genyen ki rele Fred, alò ki rele Samuel, li gon non Samy, ok, li gen yon gwoup isi Ozetazini ki rele Les Amis. Alò nou va tande misye, nou va odisyone li, se yon bèl videyo, konprann, ki pale de remèsiman, remèsiman, e ke pran san w pou kapab gade mizik sa, e lè n tounen nou pral pale de konpa. Le compas, c'est le rythme haïtien, la musique haïtienne. Alò, ranje ti chèz ou pou n kapab apresye sijè sa ki se le compas. Yo, Les, kote Samy, man? Been trying to call him all day, man. He's not responding. Ah, man. Forget it. Richès avèk plezi ap fè filalang. Enkredilite m fè m panse bèl lavi se bèl bank. Men nan fènwa peche Jezi fè m wè klè s on desizyon pou mwen fè. Non mwen p ap rete. Yeah, yeah, yeah. Yo, where were you? Hey! Yo, where you been, man? What's up? M eseye eksplike w konbyen fwa peche fè m tonbe. Pou soufrans mwen dire, so mwen p ap rete, fòk mwen ale. Pou tout mizè m pase, pou pitit Bondye k tonbe. M reyalize ke se nan men Bondye lavi mwen ye. Cherchez d'abord le royaume éternel. Yeah. Revenez à lui, car il t'appelle. Yeah, yeah, yeah. Chak jou m ape lite. Chak jou mwen nan konba ki pa fasil. Ouh, m oblije fèmen je m pa ou manti. Bondye, padone m tanpri. Se sa k fè lè nou elwanye Bondye, lespri nou toumante, nou akable. Kris sèvi mwen. Pa ka viv san ou, Bondye. Kris sèvi mwen. M remèsye w, Bondye, pou tout sa ou fè nan lavi mwen. Kris sèvi mwen. Mèsi, Bondye, pou tout sa ou fè. Kris sèvi mwen. M pa lage Bondye. Annou chante, remèsye ou, Papa. Ak tout nanm mwen, ak tout kè mwen. Pou sa w fè, Jezi, pou sa w fè. Retire peche yo, Papa. Ak tout kè mwen, ak tout nanm mwen. Pou sa w fè, Jezi, pou sa w fè. Jou apre jou, mesaj ape preche. Nou konnen li krisifye pou padone tout peche. Se verite, lanmò l ape pale. Letan jenou priye pou glorifye Bondye. Remèsye ou, adore ou. Pou sa w fè, Jezi, pou sa w fè. Retire peche yo, Papa. Ak tout kè mwen, ak tout nanm mwen. Pou sa w fè, Jezi, pou sa w fè. Mwen remèsye w, Bondye, Papa. Oh, oh. Ou se lajwa ki nan kè mwen. Ou se lespwa nou, oh Papa. Pou ke nou idantifye yon pèp, li depan de sa culture, de sa civilisation. Alò, Ayisyen antan ke pèp ou nasyon, idantite nou li nan plizyè bagay. Lontan, pou ka wè yon Ayisyen, pou ka wè èske moun sa se yon Ayisyen, dèfwa nèg la i pipi, epi lè i fin pipi, i krache ladan. Èske sa se, alò sa fè pati de mitoloji ayisyèn, èske sa se maji? M pa kwè sa. Paske mwen menm m te konn fè i tou lè m te piti, m pa, bon, m pa menm swiv èske m toujou fè i. Men, yonn nan bagay tou ki se idantite chak Ayisyen, se mizik ke yo genyen an ki rele konpa. Konpa. E konpa, nou genyen anpil lòt nasyon ki jwe konpa tou. Men li soti dirèkteman de la nasyon ayisyèn. Enben, jodi a ki se 26 jiyè 2020 sa a, e ke se anivèsè, se anivèsè konpa, konpa dirèk ayisyen. Alò, si m pa twonpe m, ane sa ta fè konpa 65 an. Alò, si m fè fot, n a korije m. Li fè konpa 65 an. E moun nou gen kòm ikon de stil sa, ki se Nemours Jean Baptiste. Alò, mwen menm ke nou konnen ke, alò, pa fwa relijyez mwen, petèt gen moun ki te ka di konsa, men poukisa Ose chwazi pou l ay pale de konpa? Ebyen, fò n pa inyore ke konpa, li fè pati de 80, 98% legliz ayisyèn. E ke chak legliz ayisyèn yo gen, yo jwe konpa. E sila yo ki pa jwe konpa, ou mèt kwè m, se enstriman yo pa genyen. Enstriman yo pa genyen, oubyen se moun yo pa gen pou jwe menm. Ok? E legliz ayisyèn yo, yo pratike konpa anpil. E si w parèt isi Ozetazini, menm si w ta wè moun nan, li pa ka di yon mo kreyòl, depi w pase yon konpa, w ap ka idantifye li, èske moun sa li menm se yon Ayisyen. Ok? E ke m panse ke chak Ayisyen dwe gen la fierté de Nemours Jean Baptiste. Ok? Menm jan nou gen fyète ke lè n ap pale de Jean Jacques Dessalines, pa gen moun ki konnen Jean Jacques Dessalines ki relijyon ke li te genyen, Toussaint Louverture, sa li te ye, tout Ayisyen yo santi yo fyè lè yo parèt yon kote pou yo di konsa, yo menm se pitit Jean Jacques Dessalines, yo menm se pitit Toussaint Louverture, ok? E moun Okap yo toujou ap di konsa ke nou menm dans la cité christophienne, yon pakèt koze. Ebyen ke nou dwe gen fyète tou pou ke nou kapab onore jèn gason sa ki se te Nemours Jean Baptiste ki te vrèman inisye konpa. Alò konpa te la deja, men konpa tèlman soti nan yon pakèt stil anvan li vin konsa. Konpa li menm li soti nan merengue. Merengue nou konnen ke se yon stil dominiken. Stil yo mache menm jan, kick la li mache menm jan, tup, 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 tiki, tip, tiki, tip, tiki, tip, tiki, tip, ok, tum, tukup, tanbou, tum, tuk, tum, tukup. Alò, yon jou, m ap vini ansanm avèk yon batè la, oubyen des percussionnistes ki va ban m pi bèl bagay toujou. M pa pral di twòp bagay ke m pa konnen pase sa. Men sèl sa m konnen, konpa, li soti anndan merengue, e n ap wè ke lè gen nan peryòd karnavalèsk, tout moun konnen sa, yo konn rele yo merengue, ok, merengue, merengue karnavalèsk. Konpa tou soti anndan kalipso. Kalipso, se yon, li fè pati de yon dans afrikèn tou, men kalipso, yo plis itilize li nan Trinidad, nan Antiy la la, yon peyi ki rele Trinidad, e ke yo jwe stil sa. Konpa soti anndan yon rit ankò, ou di mwens yon dans ki rele kontredans. A, kontredans, e petèt pou anpil moun ki fèt lavil, ka pa konnen kontredans. Mwen menm m konnen kontredans paske m se nèg andeyò, m fèt ti bouk obòy. Sa vin fè ke mwen menm m konnen kisa k rele kontredans. Kontredans yo te bay li dirèkteman pou Lafrans, Lafrans, men nan lòt rechèch ki fè, yo wè ke kontredans lan li soti an Angletè. E yo te rele li country dance, ok, country dance, ki vle di konsa, dans peyizàn, ou di mwens dans ke yo pratike a la kanpay. Konpa li soti anndan tout rit sa yo. Ok, pou w jwe konpa, kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon foul pèkisyon. W ap jwenn senbal, ok, w ap jwenn senbal, kote yo di konsa moun yo konn ap kata senbal, nou konnen sa ap byen pase, m batè yo k ap gade m la, ou kata senbal la, petèt m pa pral di nou men nan ki senbal yo fè yo, m pa vle fè fot nan yo, petèt gen nan moun ki konn itilize hi-hat la, pou ke yo kata senbal la, tap, ki tap, ki tap, tap, ki tap, ki tap, tap, ok, yo itilize floor tom, ok, se yonn nan kès ki yon ti lejèman pi gwo pase lòt kès yo ki anlè a, pou yo jwe yon bagay ki rele gong, mdjdou, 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 a kontretan. Yo itilize tou, ok, se bass drum, e gwos kès la, se yo menm ki gen yon tan k ap al 1, 2, 1, 2, tap, ki tap, ki tap, tap, ok. M pa gen enstriman jodi a, men m itilize bouch mwen. Pa bliye ke enstriman ke nou genyen ki la pi lontan, pi ansyen enstriman ke nou genyen, se lavwa. Alò jodi a m ap itilize vwa m pou m fè tout bagay yo nèt. Ok? E ke konpa li menm li soti anndan tout dans sa yo, dimwens rit sa yo. Alò tout Ayisyen ke nou gen fyète ke Nemours Jean Baptiste li kite yon eritaj pou nou ki se le konpa. E ke anpil gwoup, anpil gwoup evanjelik jwe konpa, anpil gwoup jwe konpa, yn fwa ou se Ayisyen nou renmen konpa, yn fwa konpa mate wap renmen. Genyen yon legliz nan Okap Ayisyen, nan moman konn gen kanaval, li tou prè Grande Rue a, ok. Enben, genyen yon zanmi mizisyen, alò yon pastè mizisyen, ki te ba yo konsèy, li di konsa, lè pou nou gen pou nou fè lasentsèn, fè y nan maten, l ap pi bon. Si n ay fè y nan aprèmidi, aprè genyen bann k ap pase la, bann a pye k ap pase, li gen dwa deranje sèvis sentsèn nan. Enben, pastè yo pa t koute sa. Enben, nan aprèmidi, nan espas bò 2 zè, 3 zè, aprè genyen lasentsèn, se gade yo gade, yo tande on bann k ap pase deyò a. Enben, si pastè mizisyen sa m di w la, si te gen kamera, li t ap tande, li t ap swiv, li t ap gade epi te wè, lè bann nan ap pase deyò tou prè legliz la, yo wè tout bèk soulye pastè yo ak tout dyak yo ap bat. Sa k te fè sa? Paske yn fwa w se Ayisyen, depi konpa frape, w ap danse, w ap souke tèt, w ap frape pye, e si yo pa kenbe w, ou ka leve palto w, ou ka gaye tout sal la pou danse. Alò ke kenn Ayisyen pa inyore sa. Ke okenn kretyen pa inyore ke le konpa c'est notre style, nou dwe gen fyète de konpa e nou dwe panse a jenòm sa ki se Nemours Jean Baptiste. Alò nan yon lòt videyo nou gen pou nou pale w de kòman konpa jwe menm menm menm, ki jan de bagay ki fè konpa, tankou yo konn ap pale de 1 2 1 2. Mesye mache bas la 1 2, kisa 1 2 a ye, ki kote li soti, paske konpa yo itilize 2 akò pou konpa kapab pi bèl wi. Fò gen 2 akò k ap mache. Alò se 1 5. Pa egzanp, si w ap jwe nan do, w ap fè do epi w ap fè sòl. W ap fè do, w ap fè sòl. Epi tou, an dyagonal, w ap mache bas la. Ok, m panse ke basis yo konnen sa m ap di nou an. Ok, n ap tann nou sou paj YouTube, sou Facebook, pou ke nou kapab fè kòmantè yo, kòman nou apresye sijè sa ki sot debat la. Alò, pa bliye abòne chanèl la, alò pou plis videyo toujou. Mèsi enfiniman e a la pwochèn.